Zanmi entènot, jodi a se Radio Wave FM, nou leve e jodi a la nan lakou Gonayiv, kote ke ebyen gen yon mouvman k ap fèt nan vil la, nou wè e anpil barikad, nou ka gade dèyè m nan la anpil boutèy kraze e anpil tab nan tout lari a. Donk se moun mache tou pa yo, yo menm, e yo menm se yon mouvman de pwotestasyon kont la mairie de Gonaïves e ki li menm pran de desizyon kote ke nou pral fè w vizite ansanm. E nou ka remake ki bò nou ye la, nou nan mache Topa dirèkteman, nou nan mache Topa, medam, mesye. Donk kote ke n ap fè w viv kòman sa ye. E mwen sot montre w kote ke moun yo deja ap manifeste e nan lari a, kote ke yo bare kafou pou ale nan simetyè la, e pou yo menm yo manifeste mekontantman yo avèk lameri ki pran de desizyon ke yo menm yo pa kontan. E sa ki sou zye w la, se machann yo ki un peu mase, yo menm y ap fè ti miting yo la, e yo ka gade la adèk, nou ka wè e tout bagay yo tonbe atè a, men e nou ka wè tout, oh, vwala, medam, mesye, fon zooming la, nou ka wè e tout mache a tonbe, e tout e kote moun yo, yo menm, yo te konn vann yo, ebyen nou ka wè kote sa yo, yo sanse pa operasyonèl ankò, pou n pa di yo pa egziste. Donk se machann yo ki yo menm e y ap gade, y ap swiv e kòman yo ye. Men Adèk, jis avan nou ta rive, jis avan nou ta rive pou n fè moun yo viv e sa yo, n ap fè, n ap pale avèk yon machann, n ap fè yon ti pale avèk yon machann la, pou l eksplike popilasyon an e li menm sa l ap viv la, e vini bèl manmi, n ap vini egzakteman nan lokalite a, paske Radio Wave FM nou la pou n enfòme moun yo de tout sa k ap pase. Nou konnen e jodi a la, e bèl manmi, nou gen yon bèl manmi ansanm avèk nou la, e ou menm pèsonèlman, e èske, kòman ou wè sa Adèk, ou menm pèsonèlman, èske ou se yon machann? Wi, m se yon machann. Ok. E se jodi a, e nou gade nou wè tout e bagay yo tonbe, tonèl yo tonbe, yo pa egziste. Èske se jodi a nou leve, nou, majistra a, e vini avèk tout ajan lameri yo, epi yo fè sa a, oubyen ki lè sa fèt menm? Samdi swa, pandan nou nan mache a, yo poko vin pran nou, epi vin avèk BI, IGMO, li vin avèk yon kate gwo nèg ki gen ame. Gen yonn li bay 3, yon machann, li bay 3 kalòt. Kounye a li kraze tout plas yo. Nou gen lajan labank nan men nou, nou gen timoun pou nou voye lekòl, nou gen lwaye kay pou nou peye. 4 desanm, menm ouvri nou pa ka ouvri, tandiske nou fè tout tan nou pa ka al Pòtoprens, nou pa ka pase Lakwa, nou pa ka al Lestè, nou pa ka al pyès kote. Nan machann ki sevi yo, ki vin vann nou nan mache a, pou nou fè 25 goud, epi Donald vini, li kraze tout plas yo, li mete nou deyò nan mache a. Donk li, yo kraze tout plas yo, yo mete nou deyò avèk ajan udmo epi BI ki te vin la, ou di? Wi. E nan samdi swa? Samdi swa. Men, jis avan, èske pa gon reyinyon yo fè avèk nou pou yo di nou men ki prensip pou nou respekte, men ki sa pou nou. Èske te gon reyinyon ki te fèt avèk tout machann nan yo avan ke sa fèt? Non, pa t gen reyinyon. Senpman yo te vini, yo te make plas yo, yo te di yo t ap mete moun nan mitan nou. Ok. Men yo potko gen pyès reyinyon. Si Leta te vle, bon, menm si machann pa t vle pou moun te nan mitan nou, si Leta te vle, machann pa t ka rete Leta fè sa l t ap fè a. Wè, e paske yo te gen desizyon pou yo kraze menm. Ok. Donk ou menm, si w t ap pale dirèkteman avèk majistra, avèk responsab yo, otorite yo, ki mesaj ou vle ba yo la, paske yo pral gade videyo sa? Mesaj m vle bay otorite yo, pou yo ranje plas yo ban nou, pou nou chita nan plas nou, paske se sa nou genyen kòm resous. Se nan mache a nou viv, se nan mache a pitit nou viv, se nan mache a pou nou vann, pou nou bay pitit nou dwa lamanjay, nou pa gen yon lòt bagay pou nou fè ankò. Yo pa gen lòt bagay pou yo fè ankò, se la pou yo debouye yo, pou yo degaje yo, pou yo voye timoun lekòl, peye lwaye kay, se la yo degaje yo. E yo, nan non tout machann yo, madam nan li menm li di, li ta renmen majistra repanse bagay yo, vin chita avèk yo pou yo òganize yo, paske se desanm, se fen dane, donk yo menm pèsonèlman, yo genyen kòb labank nan men yo, se sa? Wi, nou gen kòb labank nan men nou, se pou majistra repanse bagay yo, pou nou vin nan mache a, pou nou chita, pou nou vann. Si l ap refè mache a, l ap refè l apre fèt. Men e pa nan moman desanm nan pou l kraze mache a pou l fè l. Paske moman desanm nan, inik jou nou genyen, sèl mwa desanm, se la ou fè ti bwas. Apre janvye se kalmi, fevriye se kalmi. Nou pa gen pwoblèm pou l refè mache a. Depi janvye a fin pase, li mèt refè l. Men pou moman desanm nan, se pou l fè nou chita nan mache a. Ok, se sa yo di nou, yo di nou yo pral refè mache a? Wi, yo di nou yo pral refè mache a. Ok, men nou menm nou pa gen pwoblèm pou refè a? Non, nou pa gen pwoblèm pou refè a non, senpman depi l ban nou tan pou nou vann pou desanm nan, apre janvye l ap refè mache a. Antouka, medam, mesye, se machann yo k ap pale e nou ka konprann yo. Majistra yo nan meri a e machann yo di yo pa gen pyès pwoblèm pou nou refè mache a, pou nou fè antretyen ladan l, men ba yo desanm lan pou yo gade, pou yo wè kòman yo menm yo ka, yo gen kòb labank nan men yo, yo gen kay pou yo peye, yo gen timoun pou yo voye lekòl. Donk, janvye se pral kalmi. E donk, nou menm ba yo yon ti tan pou yo rekipere yo, pou yo gentan fè ti kòb la pou desanm lan. Epi, apre kwa, nou ka fè yon ti chita ansanm pou nou diskite. E se la nou menm nou ka pran desizyon yo ansanm. Mwen panse la, m ap fè sou kamera Arley Adec la, di Adec, e li menm l ap fè nou viv kòman sa ye nan mache Topa, medam, mesye, ke n konnen mache sa ki te fèt sou Topa Moïse, se sa k fè yo rele l mache Topa, se te Topa ki te pran inisyativ sa, ki te fè mache sa, e nou ka wè tout machann yo chita, mesye yo kwaze pye yo, yo kwaze men yo, y ap gade, medam yo chita, y ap swiv, e yo menm yo di, mesaj la klè, e paske mwen menm, M ap tou lanse yon mesaj avèk tout medya yo. E ann fè travay la de fason pwofesyonèl. An nou menm nou egzakteman bay nouvèl la jan l ye. Ann bay nouvèl la jan l ye a. E kite moun yo eksprime yo selon sa yo santi. E sa yo santi. Donk mwen panse e tout medya yo, mwen lanse mesaj la avèk nou pou n ka fè travay yo pi pwofesyonèl. E m felisite nou tou nan non Radyo Wave FM e k ap fè travay la paske se yon sèl travay ke n ap fè. Donk m panse majis e ou menm e ki se moun Gonayiv, ou ka wè kote n ye la, nou dèyè lise Fab Nicolas Geffrard e n ap avanse nou pou n ale dèyè EPG, École Professionnelle de Gonaïves, n ap pase dèyè la e anndan mache a se mache Topa ke n ap gade la, ebyen e majistra e administrasyon meri a yo menm yo pase e pou yo menm yo te fon, yo te kraze mache a, yo kraze demoli tout tonèl yo de fason aske pou moun yo yo menm pèsonèlman yo, selon sa machann yo di nou, e paske fò n jwenn majistra a pou l plase 2 mo, e pou l bay rezon ki fè li fè travay sa a, e poukisa l fè l, e èske se pou le bien-être de la communauté, èske se pou le bien-être du marché an jeneral. Donk se majistra k ap genyen pou l reponn nou kesyon sa yo. On ne va pas répondre à sa place, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Donk nou ka wè jan l ye, medam, mesye, sou ekran Wave FM. Donk nou fè w viv mache e ke nou komineman aple mache Topa. E medam, mesye, e la yo vann rad, yo vann tenis, yo vann soulye, yo vann chemizèt, kalson, yo vann atik de tout sòt. E nou konnen se yon gwo mache ke mache sa ye. Donk se te sou kamera vijilan de Adec, ale Adec la di Adec. E nan mikwo a se Jeff Charles, le messie du micro, medam, mesye. Abòne, pataje tout videyo Radio Wave FM yo sou Facebook, Twitter ki vin X kounya, Instagram. E medam, mesye, se Radio Wave FM Haïti. Check it out.